Misye, menm Odnel sa w tande l ap di konsa, ke l pa konn kote l ye a, se menm zanmi may polisye a. Se sa k fè nou di nou se yon aranjman. Odnel sa pa rete lòt kote, l rete Cherival. Tou prè lekòl, li fè kòmsi l pa konnen wi. Sa fè m ap di w, li rete tou prè lekòl Jardin de l'Espérance. On nèg ki pi gwo nèg pase l. Se zanmi kòmandan May. Se sa k fè m di w mwen menm se yon aranjman ki fèt la. Ou sa m di w la wi? Se sa k wè l pa vle bay non Odnel la, paske se menm yo menm nan. Odnel la rete lòt bò a. Ok, men kounye a kisa w ap mande? Misye akize w? Non, mwen si m koupab, paske misye pa gen prèv de sa l ap di a. Si m koupab se pou lajistis pini m. Misye pa gen prèv de sa l ap di a. Paske misye se zam. Ou pa tande w premyè dosye zam? Vini zam, zam. Sa di se moun l ap akize. Se menm Odnel sa ki pa ka di l te ban m vann. Zam li vann nan men moun ke l vann nan li. Men moun nan nan mitan moun nan pa ka di l te rekonèt mwen ki vin te parèt devan l. N ap fè agiman. Men li pa ka di mwen menm. Ebyen ok. E ou gon bagay ou bezwen di? Gon bagay m bezwen di. Kisa l ye? M ap mande pou lajistis kolabore, pa fè ni lapolis, laplipa de lapolis, pa tout lapolis. Kòmandan Exène nan, kòm lemond antye ap gade videyo a tou. M ap mande pou yo arete kòmandan Exène. Mare kòmandan Exène anba kòd pou kòmandan Exène di si se pa misye ki te vin dèyè zam madanm May la nan men. Kiyès non w ap di ki Kòmandan Exène nan. Kiyès ki te vin dèyè zam kòmandan May la? Kòmandan zam kòmandan May la se Exène ki te vin dèyè l nan men misye. Misye si l kontinye ap plede di se manti se pa Ki misye? Ki misye? M pa Mesye Roger, m pa fè misye. M pa nan diskisyon avè w non frè. E mesye, kisa w ap di? Bon, sa mwen ap di mwen menm, apwouve de akizasyon misye ap di m fè, m pa fè misye akizasyon. Dayè, zam kòmandan May la, se misye avèk Camilo Nelson. Se menm nèg sa yo ki te reponn kal de zam sa. Ki se 18, ban mwen, ki se 18 fevriye 2022. Non, se 18 fevriye nan sware, kòmandan May te swete l al piyo avèk pitit li ki te malad, misye ak tout Rosie. Misye, Rosie avèk tout Camilo te konplo pou nou te kal kase kay kòmandan May la. Epi ou pran zam nan ou pote bèl. Se pa premye kay ou kase, ou kase kay Jòj, ou kase kay kòmandan May. Se senpman kay kòmandan May la se mwen menm a misye. Avèk yon lòt agwonòm. Kòman agwonòm nan rele? Agwonòm nan rele Camille. Kote agwonòm sa kounye a? Li rete tou pre kay sitwayen an. Lè se genlè konnen yo pran sitwayen, genlè misye al mare pa kay misye. Kay ki sitwayen? Kay Rosie. Ok. Frè, mwen wè w avèk men nan figi, ann fini non. Ou menm, ou di ke ou pa konn sa k ap di la yo? Non, mwen pa konnen. Non, misye pa konnen. Sèl misye se achte l achte li. Nan men ki moun ou t achte zam sa ankò? Kòmandan Exène, se li menm ki te rele m, se li menm ki vin lakay mwen avèk moun nan. Misye se yè m rekonèt li, se li ye rekonèt mwen, pa yon moun mwen pa. E kòmandan Exène, se zanmi w? Bon, nou te konn pale, nou te di m pa konn pale ak moun Li te konnen w te gen bezwen zam. Wi, vrèman. Ou te mande l, ou te di sa? Li te di sa, se bon, zam li di m wi, zam nan se yon zam legal li ye. Zam sa se pou te fè kisa? Zam pou m te fè papye. Mwen li di m zam nan ka legalize, li gen papye. E pou al vann li, ou pa fè papye l? Ou pa fè papye l, ou vann li? Wi, bon, lè m ap di, m te di yo sa, men li se la pou di, m di m pa konprann zam nan paske m wè zam nan, m pa konprann li, m pa p achte li menm avè l. Ki kote kòmandan Exène di w li te jwenn zam sa a? Nan fwontyè nèg yo di m. Nan fwontyè yo t achte l. Yo di m yo sot avè l nan fwontyè. Men misye la, m fè. Misye te la tou? Mwen pa bezwen di anyen. Kòmandan Exène te fè prezantasyon, di se nan fwontyè zam nan te soti. Men kòmandan Exène te konnen zam nan te sot kay kòmandan May. Paske lè menm kote lè mande Rosie, Rosie, lè di Rosie, kote zam nan soti, Rosie di kay kòmandan May. Li di mwen fenk sot lòt bò a la paske m wè Olivier Chedepin sot fè konsta. Èske ou menm ou konn pale ak kòmandan Exène? Wi, m konn kòmandan Exène menm wi. Lè m di pa konnen, èske se, èske ou konn pale avè l, fè dil avè l deja sou. Non, m pa konn fè dil ak kòmandan Exène, men sa li menm kote zam sa li menm li avè. Ke m konnen. Exène konnen. Se ou k antre pran l kay kòmandan May la? Mwen menm, Rosie, Camille. Kòman nou fè rantre? Ok, lè nou fin antre, kiyès nou remèt zam sa a? Rosie nou remèt zam nan. Ok. Wi. Ok. E sèlman zam nan nou remèt? Zam nan avèk yon bwat katouch yon tablèt. Pòt yo pa t fèmen. Lè nou fin vann zam, fòk nou separe kòb la? Kòb la bay, kòb la pataje avèk kòmandan Exène, rès kòb la te rete nan men Rosie, Rosie ban m li bay Camille. Anojou l ap di se mwen ki akize. Dakò. E kòman nou fè rantre nan kay la? Kòman nou fè ap di tout bagay sa yo sou avèk presizyon konsa? Menm dat li bay. Misye, wi, misye avèk Camille. Rosie, ou pa t fè prizon deja? Wi. M te fè prizon poutèt yon polisye m te goumen avèk. Ou te fè prizon e. Wi, m te fè 28 jou prizon, polisye m te goumen avèk la, se m te sou. Èske ou poko janm pran katouch nan lavi w? Pwoteje ofisye m. Ki moun? M pa ka konnen. Kote w te konn katouch la? Ou di w ak Chanpay te gen de trè bòn relasyon. Chanpay te gen relasyon. Chanpay te pran fi yon kote, mwen te pran fi yon lòt. Men ou avè l te byen, se sa w te di. Non, pa di m te byen. Ou te mande m si m te rekonèt Chanpay, m te di wi, m rekonèt li. Pa pale w de zanmi. A di nou te pran madanm menm kote. Nou te chak te pran fi nan menm lakou. W ap pale m de zanmi, pa janm zanmi. Ok. Ben ok, mèsi. Dakò pou sa. Mèsi.